Hello mes amours, kòman nou ye? Sa fè anpil tan nou pa tande. Ebyen jodi an m vin ak ti tèt videyo sa pou nou kote Jenny Queen li menm te fè yon pòs, li t ap joure Fedlame yo e aprè li ta fè kwè se pa li menm ki te fè pòs lan, se yon fake paj. Men pa bliye Instagram li menm pa bay posiblite pou yon moun kòmsi si te gen yon non ki te gentan kreye pou yon lòt moun gen menm non sa san ke non sa pa gen yon ti modifikasyon. Sa vle di non yo p ap janm parèy guys. Si n ap byen gade la, n ap wè pòs lan, non yo menm jan, pa gen anyen ki chanje, sa vle di ke pòs sa se Jenny Queen menm ki fè l e aprè li ta vle fè kwè se pa li menm kote li te di konsa: Kounya kaka tankou nou ka banm konsèy, nou pa vo menm yon mèd menm si m te di m gen 500 K kisa sa regade bèk nou, m wè nou veye bouda m pase vi nou kaka bann restavèk nou tout te gentan gen foli moralis, m se egzanp anpil jèn fi k ap viv nan mond sinema antouka mwen menm m pa wè egzanp lan. E aprè l te kontinye di, menm si yo wè verite a yo p ap di l akoz yo bouche je nou bann kòkra sispann anmède m mwen pa wè nou. Se konsa Jenny Queen li menm te fè kalite pòs sa li t ap di betiz joure Fedlame yo timoun. E aprè li vle defann li, l ap vin pran ti pòz inosan. Antouka verite a nan de grenn je nou, kale je nou pou nou wè. Kote aprè li te vin fè yon lòt story kote li te di, m swete moun sa dòmi, li leve nan non Jezi. M swete moun sa wè tout rès ane a nan non Jezi pou l ka toujou gen fòs fè fake paj. Jenny Queen m ap di w sa ankò se pa fake paj, se ou menm menm ki ekri l. E l t ap kontinye di, ki t ap fè fake paj sou non m. Ekri a fè l sou non m. Lè Bondye pwoteje w pou rès ane a pou anyen mal pa rive antouka yon pawòl sans m pa menm ka konprann sa l ap di an. Jenny Queen li menm ki ta vle kwè se yon viktim, se pa li menm ki te fè pòs sa guys enben se konsa bagay yo melanje antouka yo kenbe manmzèl nan bon ti mamit guys pa ale gen koze pou nou toujou.